Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va très bien. David. Bonsoir, ça va bien? Ça va bien. Ça va bien. Depi jan w gad moun nan, Et vous, ça va? Ben, nou pa ta ka chita kote yon bèl fanm konsa pou n pa anfòm. Tout moun ap gade la. Le monde entier ap gade la. Exactement. So, apre nou pa gen lòt. Men ou pa timid? Non. Ah, ou pa timid. Ou panse sa? Mais non, écoute, ça fait pas partie de mon vocabulaire. Attention, hein. So, emisyon sa w ap tande la, li gen anpil moun k ap swiv li, e ou ka rive lakay ou jwenn lèt divòs. Bon, m ap divòse. Ou prè? Fanatik yo, nou tande ke nou gen yon bèl moun avè nou ki prè pou l divòse. Oh Seigneur, a ki laj mwen pèdi? Pa bay manti non. Non, poukisa m bay manti? Fò gad kamera tou wi. M ap gad kamera. Gade fanatik yo. M pèdi a 18 ans. A 18 ans. Fanatik. Non, m kwè w, m kwè w. Fanatik, èske n kwè? Si n kwè, jis di sa nan kòmantè a. A ki laj ou premye fimen? Non, m pa janm fimen. So, nèg ki te bat ou a, poukisa l te bat ou? M poko janm pran baton nan men gason. Ou sûr? Jamè. Oh, ok. Non, paske ou pa t twonpe l, paske l te twonpe w, ou te twonpe l. M poko janm koupe sou yon gason. Ah wè? Ok, esplike nou premye sèn de jalouzi w. M pa janm fè jalouzi. Oh non, ou pa moun. Fanm sa wi. So fanatik, di m kiyès ki pa konn fè jalouzi. Non, m pa fè jalouzi. Si w pa konn fè jalouzi, ou pa moun. Ou pa gen kè. M pa gen tan pou m fè jalouzi. Ah non. Paske nan tèt pa m, yon gason twonpe m, si m vle m ka twonpe w tou. Non, paske w pa renmen moun nan. Non, paske, bon m di w, bon m di w, cheri, si w renmen telefòn sa, ou p ap vle pèdi l. Ou konprann? Ou p ap kite yon moun parèt vin pran telefòn sa, fè nenpòt bagay avè l. Se pa paske m pa jwenn posiblite pou m te fè jalouzi non, men mwen menm m jere sa. M pa fè jalouzi. Esplike nou, esplike nou premye fwa ke ou te fè lanmou ak yon fi. M poko janm fè lanmou avèk fi. E m pa renmen fi. E nou pa kwè l fanatik. E w ap bay pwen an paske non, m wè l tranble. Non, M pa renmen fi, m pa janm fè lanmou avèk fi paske m pa renmen fi. E pote yon ti dlo pou li avèk yon sèvyèt paske l ap swe. Non, yon rezon ki fè m pa renmen fi paske fi pa gen penis. Fleurant, di nou premye fwa ke ou fè lanmou ak de nèg. M poko janm fè bagay avèk de gason ansanm. Premye fwa, premye fwa ou fè bagay avèk yon fo penis. Wi, m fè bagay avèk yon fo penis paske m te vle eseye l. Sa gen 3 ans de cela. M te vle eseye l avèk mari m. Wè, sa gen 3 ans, m te vle eseye l avèk mari m. Epi lè m eseye, m pa pran sansasyon ladan l, m di cheri nou p ap itilize l ankò. Jiska prezan m gen l nan lakay mwen. Ki gwosè fo penis lan? Ou ka evalye l anviwon avèk men w epi. Se yon afriken l ye. Yon afriken? Sa vle di ou renmen ti piti oubyen gwo? Non, m renmen gwo bwa. Kisa ki ka fè w voye, Fleurant? Lè nèg la souse koko m. Oh non! Sa vle di se sa sèlman ki ka fè w voye? Wè. Sa vle di menm si nèg la te fè 2 zèdtan ak koko w, ou p ap voye? M ap pran bwa, men m p ap voye. Ou p ap voye? Non. Men ou plis renmen lè nèg la souse koko w ke lè l foure bwa a? Non, se de bagay diferan. Souse koko m pou m voye, men bwa m tèlman renmen sa, o Senyè, sitou lè venn yo. Wè wè, di epi w ap souse tankou yon kann anana. Enben, medam e mesye, se te Fleurant ki te avè nou.